sifi pou mwen. Sa nou bezwen? M ap ba nou bezwen. Men non, ben sa k pase? M fout lakay mwen, m pa manje si m ba mwen kounya n ap vin deranje mwen. Pase kouto a nan men m non kazèk. Kisa w ap fè, w ap fè dezòd sa yo nan sèt zòn? Oh! Kazèk oblije tire anlè poutèt m anba men ou fè kout san, w ap fè kòlè. Ou pa ka fè kout san non. W ap mouri wi. Ti manba bon, hein? Le manba est bon. Mesye Kazèk! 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 Kòman sante a ye, mesye Kazèk? Monchè, sante a pa fin anfòm. Sa k pase? Ou malad? Oh, yè m sot lopital wi frè m, men sa yo preskri m. Yo preskri m yon ti manba pou m manje paske m anemi, m pa gen ase de san, m manke kalsyòm E, m manke kalsyòm I. Yo kounye a la, yo ban m ti manba sa a pou m ka met enèji avèk san. Bezwen san. Se sa fò di w lavi bòs mwen. Lavi sa w wè a la, tout moun gon machan. Eh. Wè kòm m pako gen pou m achte manba a wi, m fè menm malad avè w wi. Paske avan yè bòs mwen, m al lopital bòs mwen, yo di m fè kalsyòm B. Nan kalsyòm B ke m fè a, yo wè se manba ki pou nouri m. Nouri se manba. Yo di w nouri tèt ou avèk le manba. Enben se kòm m pa genyen sa fè depi maten m leve avèk yon revelasyon, m wè se kote w la m vini, m ap manje yon manba epi tèt mwen klè. Epi nan preskripsyon doktè a banm nan frèm, li ekri nwa su blan anbal, malè avèm sim gen malè, m bay moun nan manba a. Doktè la la, m paka manje lamoun non. Sa l ye, manba a wi. Sim manje lamoun m pap trete. Non men pete menm, ou pa fèt ap pete sou moun non. Non m pap trete. Ou pap trete? Mesye nou la, mesye Kazèk, oh! Kòman sante a? E pa m pa wè w menm. Ah, lopital m ap pede mach. Sa pase, sa gen. Ah, m pa santi. Sa gen. Eh, tande non, sinon, mete w chita non. Mete w alèz non, bòs. Mwen ou la, eh, mesye Kazèk, m ap pale lontan. Yo voye m, yo voye m, doktè a preskri m. Monchè, lè m di w sa men, yo preskri m anba men. Eh wè. Eh, Kazèk, genlè dyòl ou katolik. Ou nan manba lontan. Non, non, pwotestan. Men asosi fò w tande m, frè m. Si m bay moun ladan l m pap trete. Oh, se lontan. Kazèk Defo s on nèg ou dwe ba l valè. E se sèl pasyan ki rekonèt lè yon moun vin kote l, li gen menm maladi ansanm avè l. Kay preswa w mache? Oh. Kay preswa? Preswa. Doktè preswa. Non. Kazèk Defo m pa kache w, jodi a si m pa manje m ap mouri wi. Kay, kay. Yo mete m sou yon pèz. Yo wè m peze 16 pa 20. Epi yo di m, yo ban m 2 jou yo te ban m, men jodi a fè 2 jou. Si m pa manje m anba yo, m ap pete wi. Men kite m lè masòsè. Kite m lè wè. Mwen pale avè w klè, mwen di w konsa, doktè preskri m yon manba. E l ekri nwa sou blan ke m pa ka manje manba avèk pèsòn. Langèt! Pouki? Doktè a pa konnen se te menm maladi m fè ansanm avèk ou wi. Asosi mete m atè. Si w ranse la kounya m pran machin mwen la, m pati. Ban mwen, ban mwen. Non monchè. Ban m pran Sa pase misye la? Kazèk. Sye. Kazèk sa vle di ou pa ban m manba vre, m ap mouri. Ou kite pou m mouri akoz de manba? Asosi. M ap mouri vre, ou kite pou m mouri pou manba. Avè m t al sou lanmè, ou fè m pran machin mwen, m al bay blag avèk yon ti zanmi m sou lanmè a. Pase kouto a nan men m. Monchè avan yè tou bòs mwen. Pase kouto a nan men m non kazèk. M wap ban m Men m pa ka. Ti bagay m defann mwen tou. M pa ka menm mache non menn. E fò m fè m vin la wi. Wap sonje m di w nan moman la patnè m pa gen pwa menm bòs mwen. M al lopital, lopital di konsa se manba pou m met dèyè tèt mwen. Ki fè w pa ban m manba lopital se paske sak manba kès manba ki te vini an pa t sifi pou mwen. Sa nou bezwen? Manba nou bezwen? M fout lakay mwen pa manje ti manba mwen kounya la vin deranje mwen. Pase kouto a nan men m non kazèk. Kisa w ap fè, w ap fè dezòd sa yo nan sèt zòn? Oh! Kazèk oblije tire anlè poutèt manba men ou fè kout san w ap fè kòlè. Ou pa ka fè kout san non. W ap mouri wi. W ale? Kòman w fè? Nou fout visye twòp. Bann lanmèd. Ok. Pa janm non bagay bòs la. Alò sa la, tchwe l la, talè la ou tande m pa moun la, wè. Li p ap vann kòb, li p ap vann kòb non. Rive kot Mèsidi a la, fon espedisyon nan modèl la, tchwe l la, w ap tande m pa moun. Tout di m ap di l, e lopital m soti a. M anba m bezwen manje. M pa konn pou, m pa sot lopital vre non. M pa m pa gen anyen non. On pen m gen anndan la, on pen sèch, pen an gen 3 jou, pen an di tankou bout fè. M ap fele l la, m wè si l ta lage on ti manba nan men mwen, m t al pase anndan papa pen an la pou mwen, m ta defann mwen. Se Bérénice Jacquemin, bòs mwen. Jasmin. Bérénice Jasmin. Bérénice Jasmin, se de, tèlman manzè bon moun, se separe l an de wi. Bérénice epi Jasmin. Men sinyati l monchè, gad on tenten. Ou ka granmoun w ap koupe l tande bòs mwen. Se sinyati l wi menn. Ala fi ka gad defo t ap tande, l ap fè de bal la ou la, ou pa di anyen. Non men Jasmin an menm se bon bagay li ye bòs mwen. Si se dam sa pa t ap fè m sa, konnen kraze bòs mwen. E grenn moun ke w ka fè konsa, bèl grenn fanm wi papa. Oh m pran kout lè lakay manje lan 2 zè wi, 2 zè di maten m pran kout lè lakay li wi, pou manje wi. Dam ki bon anpil nan lalo wi, men bon lè dam sa konpoze yon lalo pou mwen, tonnè kraze m krab la pa mwen wi. Mwen menm m pale avè l, m rele l nan telefòn, m di konsa konsa pase, Ayiti l te ye nan lè sa a wi. M wè l pati non. Ayiti l ye l fon krab pou mwen, tonnè kraze m nan yon legim, nan yon legim fèy bòs mwen. Li pot legim fèy la ban m, m kwè krab la k ap kouri sot nan legim nan, m di oh se pa posib. Sa w konnen k pase bòs mwen? Krab la, li bliye l pa sizonnen, li bliye l pa achte sitwon. Ok. Enben, li ka kwit pwason tèt atchin wi. Tèt atchin? Gwo pwason, gwo djòl la. Bòs mwen, ann kite sa tande bòs mwen. Paske pa nan pile de moun ki sèl. Ann kite sa pou n desann anba tande bòs mwen. Kote w ap fè? Ann al bay dam nan jounen travay li a. Sa sèlman kazèk, ou konn sa w fè a? Non, sa lòm fè lòm, Bondye wè l wi. Fè djòl ou sanble a djòl pwason tèt atchin nan, oke? Mwen m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou non bòs mwen. Alò m vin lakay ou kounye a la pou w ap manje yon manba. Ou monte vit sou mwen. Men jodi a se manba k nan men w. Men kazèk ap souye mouda l sou moun. Makak. Vye bagay. Ann ale bòs mwen. Ann ale. Pa gen pwoblèm bòs mwen. M konnen w pral nan vèy la. M konn sa m ap fè pou ou. Ti grangou, ti visye. M konnen w pral nan vèy la. M ap pare pou ou. Vèy anba a. Ou al pran pòz ou al jwe domino depi grangou pou w ka al bwè bouyon. Depi ou wè espwa bouyon, ou fè tankou w ap jwe domino, w ap bay blag. Men kraze bòs mwen. Se yon kleren m ap fout melanje pou ou a yon bikoul. M pete fyèl ou. Vòlè. Vòlè kafetyè. Gade, gade. W ap kriye papa w ki papa w te mouri. Oh shit!